Nou se Jouda Kreyòl. Senserite n fè n kanpe, ekilib nou fè n. Nou se Jouda Kreyòl. Senserite n fè n kanpe, ekilib nou fè n p ap janm tonbe. San anyen, depi lè m kandida pou depite jiskaprezan, yo pa janm lage m. Youri, frè m, pèp la pa kapab ankò. Cheri, ede nou. Paske nan sa nou ye a, nou pa ka kontinye ladan. M ap salye tout moun yo. E m ap di nou, èske n pare pou n fè batay la? Aplodi gwo gason sa a ki batay anpil, Anèl, men lakay li. M ap di nou jodi a nou pran lari a paske nou konstate ke gouvènman an fè alyans li avèk bandi yo, jodi a pèp la pran lari a pou di sa pa ka rete konsa. E se nan sans sa a ki fè ke mwen apresye grann mobilizasyon sa a, e chak moun ki la a dwe konprann ke si gouvènman an pa kapab, se pèp la ki pou fè travay la. E jodi a, prezans nou, jan nou ye la a, nou montre ke nou pare pou n fè travay la. Nou ba Ariel plan. Nou ede l, nou ba l konsèy, li pa vle fè l, paske l asosye avèk bandi yo. Jodi a, se pèp la k pral nan plan an, se pèp la k pral bay sekirite. Mèsi anpil. Mèsi prezidan. Moun nan lakay la fè m tande l, fè m tande l. Nou se.